La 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 la. Sa k pase? N ap boule. Sa k pase? Se zanmi pa w ankò, Tiana. Ok, mwen jwenn anpil moun k ap di m, Tiana, pou m fè yon kalalou, pou m fè lalo, pou m fè milito. Mwen te fè milito an deja, epi ki di pou m fè seafood pou yo. So, mwen pote yon lalo jodi an, men sa k fè m pote lalo an, lalo an pa anpil. Men, se paske m t ap gade sou YouTube semèn pase, m te wè yon fi ki di li fi la, li se fanm Latibonit. L ap montre kòman pou yo kwit lalo chèch. Li mete zonyon, li mete kawòt. Nou menm fanm Latibonit, nou pa fè lalo konsa. Nou pa jije moun lè w fè yon manje, ou itilize teknik pa w pou fè l. Depi w renmen manje w, manje jan w vle. M pa jije moun sou manje. Menm, menm, menm. So, ou fè manje w jan w vle. Men, mwen jis gen pwoblèm paske li di li se fanm Latibonit la montre lòt moun ki pa konn kwit lalo yo, kòman pou kwit lalo e pou mete zonyon, mete kawòt ladan l. So, nou menm fanm Latibonit, nou pa kwit lalo konsa. So, sa se yon lalo chèch. Ou ka gen lalo chèch lan la, li ka gen nenpòt 6 mwa, 8 mwa lakay ou, li pa janm gate nan. Ap soti Ayiti, lè l ap voye lalo an pou ou, di l pou l lave lalo an epi pou li rache l. Paske si li fè 8 mwa oubyen 9 mwa si l pa rache l, lè l vin kwit lalo a, w ap wè l gen yon pakèt nwa ladan l, yon pakèt nwa l epi lè w kwit li, lalo an p ap lache jan pou l lache. So, si n ap gade lalo sa, manman mari m nan ki te pote l pou mwen, m panse, depi kilè l te, m panse, li te vini m kwè nan fen novanm, so m still gen lalo an la, m tèlman manje lalo sa tankou gwo chachè. Tande m tande yo di lalo chèch pa gou. Se pa pou Tiana. Ou mete dlo cho bouyi. Ok. So, sa se fòs sa m ap kwit lan. Chèch lakay ou, w a di yo li pa yon bon bagay, m a moutre w pi bon lalo te ka genyen. Be careful manman. Ou mete dlo cho, ou mete yon bon kou dlo cho. Si w ap gade la, lalo ki te cheche an, sa se sa k chèch lan. Wè si w ap gade la, ou mete dlo cho an ladan l, li gentan ba w kòmsi se yon lalo frèch. Depi w fè dlo an byen cho, ou bwase l, ou make sure ou fè tout pran dlo cho an. Wè si w ap gade la, lalo sa gentan lage epi li tounen vèt ankò. Kòmsi te pou van pran l, kouvri l ansanm avèk yon bagay epi kòmsi w toufe l. Pou l ka ba w bon. Ok, si n ap gade la, mwen gen vyann sa, m pral netwaye. Men mwen te gentan netwaye vyann sa yo deja. Li te nan frizè an, so se jis epis m ap mete ladan l. Vyann sa potko netwaye. Vyann ou ka mete ladan l, ou ka mete vyann kochon, si w manje kochon, ou ka mete vyann bèf. Epi gen yon ti bagay ankò Ayiti, nou gen yon mòd nou rele l soupoudre. Gen moun ki rele l vyann sale, gen moun ki rele l soupoudre, I don't know. So, kwenn, sa depan. Men si w pa jwenn li tou, li pa yon pwoblèm paske mwen menm ki pral fè pa m nan la, m pa genyen l. Men m pa touye tèt mwen. Epi gen yon bagay ankò nou menm fanm Latibonit nou renmen mete nan lalo ki rele trip avèk kayèt, trip bèf. So nou renmen mete sa ladann anpil. M gen yon ti kal la, m pap mete anpil non, paske si m ap mete yon ti kal ladann, but m gen sa la, m gen yon bèl moman. Men si tout fwa w ap fè lalo an, ou pa gen trip bèf, ou pa oblije fatige w paske m kwit lalo san trip bèf, epi kisa w bezwen ankò, ou bezwen kribich, si w manje kribich, but mari m pa manje kribich, m pap mete kribich ladann, ou mete krab. Yeah, epi m panse sa sèlman. Nou konnen m pap kwit anpil lalo, timoun, m pap mete anpil vyann. Yon ti kal, wè ti kal m ap mete an, m jis mete yon ti kal konsa. Tou piti ladan. Ok, sa se krab lan timoun, se pa yon bagay mwen fasil jwenn achte nan zòn kote m ye a. Ok, m pral ajoute vyann sa a ki te netwaye deja. Pa pale mal pou ti pye poul mwen non timoun, m jis renmen pye poul. M fè videyo epis lan. Tcheke nan videyo yo w ap wè kòman m fè epis la. Epis la li bon anpil. Pa bliye depi epis ou gou, manje w pa gen dwa pa gou. Ti trip lan, men si w pa gen pou fè lalo, pa fatige, li pa yon pwoblèm. M jis renmen lè vyann mwen gen bon, bon gou. Se sa m sèvi nan manje. Mete yon ti kal sou vyann nan tou piti, paske epis mwen gentan gen tout bagay. Sa se pèsi, yon pèsi chèch li ye, paske m pa gen de pa tout lè m jwenn frèch lan achte. M jis mete ti bagay mwen sou vyann nan pou vyann nan ka gen bon ti gou. Sa se ten an. M jis mete yon ti kal tou piti. M jis ajoute yon ti magi tou piti, paske m pa manje anpil magi. Oh, sorry si w gen pwoblèm ansanm avèk grenn tomat lan, gen anpil ayisyen ki di, oh, grenn tomat pa bon pou l manje, tomat lan li, e ji tomat lan li ye. Kounye a m va mete lwil. Gen plizyè moun ki di ki lwil mwen manje, men lwil mwen manje a. Se kòmsi se yon lalo ki gentan kòmanse kwit. Byen lage, ban m montre nou wè. Pa bliye lè w ap toufe lalo sa, pa mete anpil sèl nan vyann nan. Jis fè vyann nan avèk sèl nòmal li, pa mete sèl sou lalo an paske pou lè ou detoufe lalo an pou ka gen kontwòl sèl lan ladan. Nan zòn kote m ye an, pa gen kreson, pa gen epina, pa gen yon pakèt fèy. Sèl sa m jwenn se spinach lan. M jwenn, se frizè a m itilize, m pral mete yon bon kou ladann paske nou wè lalo an pa anpil, se li yo menm m ka jwenn achte. Mete yon bon kou paske lalo an pa anpil. Fè ede lalo anpil, si toutfwa w ap kwit yon lalo ou wè li rèd, pa neglije ou mèt mete bè ladann, so si w vle ou ka toufe l avèk yon ti bè, m toujou toufe pa m ansanm avèk yon ti bè paske m renmen lè lalo an lage. M pa itilize chachè pou mete sou lalo, m itilize aliminyòm sou manje, m pa itilize plastik. So, m pral toufe lalo an, pa bliye lè w toufe lalo an, pa mete li sou yon volim dife ki wo, jis mete li nan medium, epi pou kite lalo an bouyi, epi si w wè lalo an kòmanse ap bouyi, jis desann li, epi pou lalo an ka bouyi jis tan pou l kwit. Ou ka kite li pou yon inèdtan, inèdtan edmi. Sa depan de ou, men mwen menm mwen menm lè lalo m gen bèl koulè ladann paske tout tan ou kite li bouyi plis, lè sa li gen bèl koulè. Se sak fè wap wè gen moun ki fè lalo, lalo an jan fèy la vèt paske yo pa kite lalo an bouyi jan pou bouyi an. Se sak fè ou ka wè fè fèy lan vèt. Nap wè talè. Ok, si nap gade la, sa se lalo an. Sa se lalo an. Epi sa se spinach lan. Si nou gade la, lalo an kòmanse gen koulè akoz m te mete l tranpe nan dlo an epi l byen lage. Avan ou limen fou an, ou tou toufe l avan. Menm si w wè dlo sa yo, pa okipe yo paske w konnen w te mete dlo tranpe nan lalo an, tout dlo yo pral rann. Toufe, si nou ka wè kote m mete, m pa mete dife an ki twò wo. Ok, si nou ka wè la, m fèk detoufe. Ok, nou wè timoun. Sak pou di w se pa yon lalo frèch w ap manje. Byen lage. Si toutfwa ou wè w ap fè lalo an li pa lage konsa, ou kapab ajoute yon ti dlo, ou mete yon ti sitwon ladan l, epi ou mete bè, ou retoufe l ankò. Si l pa lage. Ok, kounye a la se sa m pral mete. Ou pa janm jwenn piman vè bò isi. Can you please be quiet, Shanika? Nou va mete yon ti magi tou piti. Yon ti kal sitwon tou piti. Sa e dlo diri an. M pa fè anpil manje. Epi se fini. Mete lwil. M pa mete anpil lwil, men si w renmen pa w la avèk anpil lwil. Se sa k fè w p ap wè lalo m nan fri sèk, paske mwen pa manje anpil lwil. Nou pa manje anpil lwil. Jis mete yon ti lwil tou piti. Sa w ap gade an se fòs li ladan nan. Kounye a m pral ajoute bè. Si n ap gade la timoun, lalo an fini. Jan nou wè l la, menm si l pa gen lwil. So, m konn bagay la deja. Epi se fini. Si w fè lalo an menm jan mwen di w fè l lan, m garanti w lè w fè l, w ap renmen l. Al fè eksperyans lan pou mwen.